Nan klèb menm, pandan se tan k te di m konsa ke l prete yon kòb pou l voye bay fanmi l lan. Nan, pou m pa di. Oh oh, oh. Men Zito pa t la. Oh. Bonsoir. Salut madame. Silvouplè, èske w ka fè m wè Sektò silvouplè? Di m pa la cheri, di m pa la, di m pa la. Se kiyès k ap mande boulot? Mwen se Farinay. Nèg k ap prete lajan nan zòn nan. Farinay. Ma ou prete lajan m, li pa janm remèt mwen, kounye a w ap idantifye kiyès mwen ye. Ah, se ou menm Sektò dwe a? Sektò pa la non, mesye Farinay. Ah, sa w di m la? Li pa la non. Se yon prè nou pran, moun ki dwe moun konn plede ap mache. Oh, men si m di w pa la, mesye Farinay, se ke l pa la. Madam, sandal m ap gade atè a pou kiyès li ye? Wi, sandal Sektò li ye, Sektò sòti avèk tenis nan pye l, mesye Farinay. Oh! Kounye a e ou k ap montre m Sektò. Di m sòti nan lòt kan lontan, si li pa la, m poko ap vini. Ou konn sa k pase? M t ap ba l vag wi. Si se pou ou, li t ap mache prete kòb. Men dènyèman, li prete 500 goud nan men m, se Stéphanie li pote l bay. Pa ban m! Woy! Woy, m pa t tande sa. Mwen m pa gen pwoblèm a jenn gason an lè l ap mande prete, si se lakay li kòb la ap depanse. Dènyèman, pou wè kòb Sektò prete pou l al boule a Cassandra nan klèb luxe lan. Nan klèb menm, pandan se tan k te di m konsa ke l prete yon kòb pou l voye bay fanmi l lan. Nan, pou m pa di. Oh oh, oh. Men Sektò pa t la. Ou gen dwe disparèt. Sa w fè la menm? Kilè Sektò pa t la? Cheri, ou serye a sa w fè a menm? Ou gen dwe disparèt. Cheri, se pa kouman ti misye ap bay m ka konn si m la menm, yo. Sa w fè la, mwen di w bagay menm. Sa se zen pa w la la, kite l la, mwen m pral jere avè l. Talè, talè, yo, ti moun ou pa ka fè fineray moun non men. Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. Comment ça va?